Bonjour, bonsoir, amis auditeurs, amis téléspectateurs. Vous pouvez suivre Haïti 360 sur HPM Asian Public Media. Toute actualité qui a passé en Haïti en 360 degrés. Non moins, c'est Palmès Lixon Laprelta ce Tab tape contrôle y un charme, un qui fait manœuvre technique. Nous comptons pour nous là avec aujourd'hui. Pendant qu'il y a tout le monde Haïti. Bonne fête déjà et bon week-end sur HPM et Public Media. Média. avons démarré avec actualité en un pays d'Haïti, le dossier coronavirus l'an, Capgaye, dans le pays d'Haïti. avis numéro 58, l'an, 123 nouveaux cas confirmés, accueillons nouveau l'an mort en bas COVID-19 l'an, dans le pays d'Haïti. Le ministère de la Santé publique a informé la population de 123 nouveaux cas. Il y a des bas de COVID-19 en date e 27 mai 2021 dans le pays d'Haïti. Ce qui y total 1.443 cas confirmés, 1.386 cas actifs, 22 personnes guéri a 35 personnes moui. Le ministère a moi, les sa yo compatriotes qui kite participé pendant le souhait de force, de courage, de famille, amis et tout tout monde gens qui ont le ministère de la Santé publique a continuellement des populations pour respecter tout principe d'hygiène et de sécurité de l'État déjà pour empêcher maladie maladies à gagner plus toujours dans le pays. N'a, na pas bloqué, il y a eu moins de 3.966 cas suspect dans le pays, 1.443 cas confirmés. 123 nouveaux cas, 57 importés et 1386 transmissions locales. 35 mouns en total, 22 mouns guéris dans 1443 cas confirmés. 38,7% c'est beaucoup bon de mesdames et puis beaucoup bon de garçons gagnent 61,3% beaucoup bon de messieurs. Par département, nous prenons parlons ça par département. Nous avons bloqué dans le département l'Ouest-Land, il 1.141 cas de coronavirus. Nous avons bloqué, il 21 personnes qui sont La Tibonite en deuxième position avec 86 cas. 5 personnes sont mortes, l'autre dans la Tibonite, Dans le département Nord, 37 nouveaux cas. 3 personnes sont Depatman Sante, 35 ka de koronaviris pou kon gen moun ki moui nan depatman Sante lan. Nan depatman Sud-Est si Piyan, 33 nouvo ka de koronaviris. Gen 2 moun ki deja pedi la vio nan depatman Sud-Est Piyan. Nan depatman Sud gen 27 ka de koronaviris pou kon gen moun ki moui nan depatman Sud-Lan. Nan depatman Non-Douès gen 28 moun ki gen koronaviris nan depatman Saar. avèk gen yon moun ki moui. Nò -des, des gen yon 26 moun ki gen yon koronaviris lan, gen 2 moun ki deja fevwal pou peyi tet chan chapou nan departman nò des lan. Grandans gen 17 moun ki gen yon koronaviris lan, pou ko gen moun ki moui, Nan depatman Grandeslan, Nip genyen 13 moun ki genyen koronavirisan nan depatman Nip lan avèk yon moun ki moui sa ki bayan total 1443 ka nan tout peyi an. Et puis, 35 personnes ont perdu la vie dans le coronavirus. Nous avons eu des par communes. On dit que dans le département de la Tibonite, nous avons eu par communes. Saint-Marc 42 cas de coronavirus. Gounaïf a 22 cas. Verret a 9 cas. Saint-Michel de la Talaye a 4 cas. Marchand de Salines a 3 Et puis, Petite-Rivière de la Tibonite, Marmelade, Lester, Grenzaline, Henry, Dédine, tout communes commune saio gagné un cas cas et puis dans le département santé paysan Mirbalais gagné 17 monde qui gain coronavirus là un chemin en deuxième position dans communes là pardon dans département avec 40 et eh, un chemin en deuxième position avec 14 cas eh, de coronavirus Savanette Soddo bouquin carré Baader tout gagné au cas Gandance, c'est Jérémy qui gagne 12 cas de coronavirus. Chambrelin gagne 4 cas et puis Pistel gagne 11 cas. Et puis, dans le département des plans, Milagouane gagne 4, 4 euh, nouveaux cas. Fondéné gagne 3, Lazil gagne 2, Anse gagne 2. Gagnez euh, Plaisance du Sud qui gagne 1 cas, ensemble avec Paris qui gagne 1 cas. nan depatman nou peyi an, kapa isen gen 22 ka de koronaviris, lembe gen 4, plezans di nou gen 2, e, plen di nou gen 2, milo gen 2, limonade gen 2, pomago gen 1 ka de koronaviris, nan depatman nou peyi an. Nan depatman nou des peyi an, folibete gen 12 nouvo ka de koronaviris, wanamet gen 8, du nord, il y a 6 cas de coronavirus eh, dans le département nord pays Le département nord l'ouest port Port-de-Pays, 25 jean Jérémy Bell 2 Et puis, celui du nord a un seul. Dans le département de ouest il y a qui dominé avec 293 cas de coronavirus. port presque 275 cas de coronavirus. Pétionville a 238 Taba gwen 89, Kafou gwen 85, Kouade Bouke gwen 72, Site Soleil gwen 27, Kenskov gwen 18, Leogan gwen 16, Grissi gwen 14, Kabare gwen 4, Ganti gwen 3, Aka gwen 3, Petit Gouave gwen 2, e, e, Petit Gouave gwen 2, ansam avek Gouave gwen 2 ka de kou ou nan virus. Nan depatman sud peyan, Kay gagne 20 cas de coronavirus, Akin gagne 2, pourtant pour salut et la vache Chantal, Cavaillon, Campérin, yo a un seul cas de coronavirus. Sud-Espéion, qui gagne Jacques-Meladin, qui gagne tête classement en avec 21 cas de coronavirus, Côte de Fê gagne 4, Yot gagne 3, La Vallée de Jacques-Mel gagne 2, Bélance gagne 2, gen gen Marigo qui gagne un seul cas de coronavirus. ki bayon total 2,443 ka de koronaviris nan peyi da Haiti nan avi nimeo 58 la ki soti a Yeje Diyan, bedam mersi. Nou prale nan kapa isye, mekredi 27 me 2021, te, te gre 33 rapatriye ki te rive nan pou la bati yo, epi lot te gre 8 lot ki te uh, san, pap ki vive, san papye ki te rive nan ayo pou kapa isye yo. Fok non diyo gè 31 rapatriye sa yo, se demoun ki tapè travè a bòr de pluzè kompanyi maritine, e mbè ki rive nan la badi mè kredi ki sot pase yo, se lon diyekteur, se lon diyekteur departemental 901, dr. Enser Koube Jasmin, Ketal resevo a moun si la yo, fe konen, moun sa yo te rive an Haiti avek yon sertifika de karantene ki sertifi ki yo te eh, yo informe yo pa geye koronavirus nan. Ebyen, informasyon sa yo fe konen ki moun sa yo te pase 40 jou an karantene yo pa represente an kin sin nan. Aksento men ki li avek kakowit 19 lan li di malgre sertifikasi la yo men lapken be moun sa yo an karenten pou yo pase 14 ak 15 jou an karenten nan peyi da iti avan li libere moun sa yo pou ale la kay yo. De l'autre côté, nous sommes toujours dans Cap-Haïtien. Dans l'occasion de la Journée internationale de santé des femmes dans la ville de Cap-Haïtien, il faut nous dire que nous sommes en phase d'art. Nous avons aussi fait une visite dans la prison de Cap-Haïtien pour avoir la et distribuer des kits d'hygiène pour les dizaine d'étudiants. nan prizon sivil ka pa isyen nou pra le kounye nan depatman nan des peyi, yon. nan depatman nan des lan pou se poublem COVID-19 lan ka fwa pi tre fwo e ben nan pra ploke pou euh, depatman nan des lan pou kounye lan fwa libetè ki pase a 12 ka Nan yon premi te li te genye 8 ka, wana me te toujou rete a 8 ka aloske koumine trou di nou li menm li genye 6 ka te koronavirus yore sanse nan koumine sa. Gen direkte sanite nan desla ki resevwa yon lo materyel, ki resevwa lo materyel pal yo, aye jedi yo, men li ta a yise te rekomande nan peyi la chine. Ben, sa pa gen tro lontan, ebyen, eh pat gen anken l'hobital nan depatman nan deslan, kit se te wana met fwa libeti ak tou di nou ki te anmezi an pou te pran. Prez an chaj maladi COVID-19 lan, sa pat gen tro lontan, gen yon maman ki gen yon petite fi, ki te gen yon ti problem la fev kou yave l'hobital fwa libeti. Tout infimier pete kouri pran raje pou yo e, yon fason pou yo pat gade maladi yon. Ebyen apraplou non apre dmen dam nan te tounen avek ti e, piti tsa. Ebyen li fè konen se yon fiev malariya ke l te genyen ki toujou kon prel pafwa. Ebyen li, li pat te prezante avek oken sin de kovid skilye avek kovid. 19 lan medam musi. Nous avons avancé toujours avec l'actualité. Nous parlons de Saint-Louis-du-Nord, dans le département de l'Ouest. L'agent de sécurité, Jean-Lambon, est en bas de la balle, dans qui dimanche 24 mai euh, 2020, passé dans l'hôpital autrichien, dans la ville de Saint-Louis-du-Nord. L'agent agent sécurité, Jean-Louis-Pierre-Louis, qui a gagné entre 30, 38 et 40 ans, Li pronsi se katouche nan men bandisa yo. Sete 24 eme pase yo pou koni yon lopital otrische nan Saint Louis du Nord ferme jouska nouvel od. Se lon responsable lopital yo ki fe konen nouvel an. Medan mersi. Etasi ne voye toune aye mekredi yo 30 resotisan haisyen. Nan peyi yo, 16 nan yo gen pase kriminel, 14 lot yo nan e, ansitiyasyon irekiliyem. Se nan ansin chef paramilite Frapla, Emmanuel Toto Constant, li pa nan goup 30 moun sa yo, li tou jounalise moun ki pou toune nan peyi da iti dapre da kwa donate ONM nan, Jean Négou Bounier Delva, medan mersi. Nou prale nan komine Site Soleil, afrutman ante gang nan Site Soleil abitan yo sou gwo presyon pou pipiti genyen sek mounen ki moui aye madiya. Pendan eshanje kout bal, nan kati Boanef genye plizye kaye ki boule da pre temwanyaj yon sitwayen pandan sou linye ge an pil moun ki ge tan kouwe ki te zon sa. Li fe konen tou li dinonse li fet ke pa ge anken intervensyon la polis ki fet nan zon nan pandan li di. Li regrete li fet ke otorite saniter yo pou kon rentre nan komin nan pou kapap pote se kou bayi popilasyon an. ka fe fas ak pandemi koronaviris lan. Nou prale nan vil Okai, medam monsier, direktris depatmental minister kondisyon fom ak dwa fom nan, nan sid uh, Dichli uh, Saint-Victor fe konen pandan peryode COVID-19 lan afe raje nan tout peyi uh, yo menm nan direksyon depatmental sid la, yo apresi vwa diverse kaviol ka fet sou jen fom ak timon, piti Madame Jitli Saint-Victor, ki denonsi pratik malsensa, fe konen se a koze tribunal yo pa faksyone ki fe yo pa rive trenen prezime koupab yo tevan juj natirel yo. Madame nan fe konen li tre zinkyer par rapport a kafe de Monsa ka pa devlope nan departement mande paran yo pou yo pren responsabilite yo. nan voyege sou pitit fiyo. Lot informasyon kape domine aktualite, mouvman kretyen pou yon lot Aiti mokrina nan yon not nan yon, yon mette deyo tenonsi fason ekip ki sou pouvoi ape jere peyi an. Pati apale pa mi lote ensekriyete ki, ki genyen nan pluser rejon an dan peyyan ekonomik nasyonal la ki tombe plat ate epi mize kap augmante an dan peyyan pa rapor afek pandemi kou nan virus lan mese sa drake du doni yon kout pie nan por de pe Servis ijons l'opital imakile konsepsyon nan por de pe femen depi a emekrediya pou gwa 3 jou yon desisyon ki adopte akouze pasyon ki te frekante servis la, li menm ki te teste pozitif nan koronaviris la. Dapre sa, direkter departemental Santé Nandou Estlan rapote doktor Tony Monestime fè konen gen 2 doktor ak yon enfimye ki te ansan ki te an kontak ak pasyon si la. Yo prase yo kouni an an karenten pandan l precize tout lot servisyo ap fanksyone normalman nan l opital imakile konsepsyon nan port de pen. Enfomasyon yo ap kontinye nou prale nan vil akaye. Gen 3 moun pa mi yo de mam de menm fami ki moui ap karyote. genye la fyev nan akaye se sa kondonater kominal OPL la nan zon nan li rapote M. Jean-François Sixer li menm men ki di gen plouze lot kas spek yo rive we nan komina san sa li mande intervensyon prese prese pou otorite konsene yo dapre Jean-François Sixer ki se kondonater kominal OPL la nan akaye fe konen Enformasyon ap menen nou nan Vilgo Naive, direktor departemental sanite la tribounit lan, Dr. Marcel Chatellier, resevwa ayer je diya yon lo materyel ki dwe aljwen personel sanite nan kade lit kote koronaviris lan. Paked sa, genyen la denl... 100 cabanes, 1000 masques chirurgicales, 1000 cachenets, 300 gallons solution hydroalcoolique, 1000 bonnets, 1000 paires de souliers avec plusieurs centaines d'autres équipements protection. individyel, employe saniter, se kantite materyel sayo. Direkter Departemental Ministère de Santé Publique, la Thibault Nittlan, resevwa ayer jedi 28 mai 2021 premier lot materyel sayo pou ka le distribye a traver 300 isoleman a ke pluze prin karenten ki installe nan Departement Fait Parti Materyel Saniter Gouvernement Ayisyen rekomande nan 4 litre kont pandemi COVID-19 flan. déclaration docteur départemental ministère santé publique lan, population la Tibonit docteur Marcel châtelier Matériel, nous recevons aujourd'hui un total de 100 lits qui pourraient le distribuer dans différents centres d'isolement. Nous recevons 2000 gants chirurgicaux, nous recevons bonnet souliers, 1000, 1000, de chaque et équipement individuel. Nous recevons 300, 300 de chaque. Nous recevons des covers, covers aussi des surblouses que utiliser. nous utilisé. Nous recevons également et, des gels hydroalcooliques. Concernant la pandémie dans département la directeur départemental sanitaire. Anite a fe konen gen an total gen 81 pasyon ki testè pozitif nan tout la tibonit lan. Pami pasyon sa yo gen 22 ki soti gen 22 nan Gonaiv a 42 nan vil Semak e pi lot yo a rejistre a traver lot komin nan depatman la tibonit lan. Sur tout département, nous avons un total de 81 patients qui sont positifs. Nous avons Gonaïve qui 22 hier. Nous avons Saint Marc qui est actuellement passé à 42. Nous avons monde qui est à domicile, qui fait isolement à domicile. Pour Gonaïve, nous, nous avons 6 personnes institutionnels institutionnel et nous 15 personnes à domicile. Et qui peut passer à la chaque jour. C'est eux-mêmes qui permettent de suivre chaque contact. Nous avons à nous contrôler Direktor Departemental Santé a fè konè MSPP ap travè pou ki sa ki a la baz yon epidemifiev ki ap atake populasyon nan plize zon nan Departemental la Atibonit lan. Yon fyev pa yon maladi, yon fyev son setom ki repon par rapport avek o bagay ki rentre nan kou e la peseye defen. Lò ge fyev nan kat korona, se kou ka pou chache defen pou l'kapab. Se sa fe, defwa lò pa ge fyev la, yon konmando pou chita nan lò chou pou ka augmente temperatu korporel la. Sa ve di fyev la, son setom ke liye li important pou organisme. Non. Me fò kone, ki sa ki bay fyev la, se sa fe nou oblija ap investigye fyev sa. Nou genye de ka, kote ke nou te fe prelevman pou yo, ki ge fyev la, ki ge korona, nou fyev la. Fait sept prélèvements, des gens qui disent que c'est là, mais six positifs. L'autre information so qui a dominé l'actualité sur HPM et les chaînes publiques médias, ministre Conditions Femmes et Droits Femmes, nous l'autre fois encore mandé à RGD pour faire une tête collée pour combattre le coronavirus dans le pays d'Haïti. Pendant l'adresse, en particulier à Mesdames, so ministre Gislaine Montpremier a annoncé que lancé une campagne nationale pour renforcer l'action ministérielle ministère. Beaucoup côté, l'autre institution dans l'État, dans le cadre de la prévention contre la maladie, le ministre Gislaine Montpremier a annoncé une autre bon installation, ligne téléphonique dans le ministère qui s'est 19-19, qui est 19-19, qui est disponible 24 sur 24 pour allaiter abus sexuels, Sophie, à une jeune femme pendant la période coronavirus. Sereteor d'Etat alfabetizasyon an prezante a EGDI plan d'aksyon sereteria pou ka peryode pou soti avril pou rive septem 2021 yon plan ki chita pami lote prosesis edikasyon de base an alfabetio en ben yap genyen pami lote pou yo kapab evalye resous ki disponib nan lide pou relanse operasyon teren, patisipe nan jifan fòk gouvedman atrave kampaye sensibilizasyon popilasyon an sou COVID-19 lan. Angaje yon kampaye sensibilizasyon akè mobilizasyon sou alfabetizasyon tapre sekretè audita FV Saint-Ulysse. L'autre information qui a dominé l'actualité sur HPM et les chaînes publiques médias, c'est d'État de communication, Eddie Jackson Alexis, fait qu'on a une décision ça a fini après discussion entre le premier ministre Joseph Jout à l'autorité américaine pour convaincre les responsables états-unis, Campé, pour un petit bout de temps déportation Emmanuel Toto Constant d'après Secrétaire d'État communication, Eddie Jackson alexi ki fè konè Emmanuel Toto Constant pa rive nan peyi a, a yè madi 26 mi pasi a, se apre diskisyon ki te genyen ante Premier Ministre Joseph F. Schulte ak otorite Amerikan yo. collectif de français plus c'est dit les pas bail importance agrément président Jovenel Moïse concernant élection collectif la estimé exécutif là ta dû d'abord consulter principal acteur tant que parti politique à avec la police nationale sur question pour co directeur stick ça an tonal motime kondisyon yo pa reyini pou genyen eleksyon an nan peyi ya bedan moussi. Kazek penye a jude chal mande prezidant jovenel Moïse pou le prepare le pou le nome ajan ekzekitif enterime nan tet mer yo apre manda magistra yo finrive nan bout yo nan mwa juye kap vinila. Kazek jude chal kritike an pil magistra komin liyan. Dominique Saint-Roch. Nouvelle arrivée dans Boutli. Nous contents pour noter avec aujourd'hui. Namiko, c'était Palmez Lixon-Laprelta. Sur tape contrôle, nous avons gagné un qui t'a fait manœuvre technique pour nous. Nous avons passé bon week-end avec nous sur HPM Haitian Public Media. Nous avons toute maman qui en Haïti. Bonne fête des mères. Prochain rendez-vous avec nous, c'est pour l'autre semaine. C'est si que bon Dieu prête la vie. Au revoir. Bon week-end.